Bonjou, bonswa, Adolphe Auguste vin mete valè sou valè w yon fwa ankò. Jodi a mwen vin pale w de metye pilòt avyon, pi presizeman, pilòt de liy komèsyal. Metye ki responsab lavi plizyè santèn pasaje. Se touswit aprè jingle la. Pilòt, se metye ki responsab pou fè transpò de yon pwen A vè yon pwen B, pasan pa lèzè. Li gen sou zepòl li lavi anviwon 800 pasaje selon ki tip de avyon l ap pilote a. Li transpòte yon anjen ki peze anviwon 500 tòn e ki koute plizyè milya dola vèt. Li egziste sou latè plis pase 13 tip de pilòt. Gen pilòt de liy komèsyal, ki se metye n ap pale de li la. Gen pilòt de chas nan lame. Gen pilòt de transpò nan lame. Gen enstriktè de vòl. Gen pilòt de dwòn. Gen pilòt elikoptè. Gen enstriktè similatè de vòl. Gen pilòt desè. Gen pilòt de ULM. Gen pilòt planè. Gen pilòt dotojir, ke yo rele jirokoptè tou. Gen pilòt de balon, ke yo rele mongolfyè tou. Gen pilòt de deltaplane, epi gen lòt ankò. Pilòt de liy lan, se pwofesyonèl sa ki asire transpò vwayajè oubyen kagezon yo sou de vòl a long distans oswa kout distans, a dè fen de tourism, afè oubyen komèsyal. Li rele tou kòmandan de bò oubyen kopilòt lè li chita adwat pilòt prensipal la. Li prepare e pwograme avèk swen vòl li a, kar enperatif de sekirite yo nan pi wo nivo lè se transpò moun k ap fèt. Pwofesyonèl sa gen anpil responsablite. Se dabò mennen lavi anpil moun epi transpòte yon aparèy ki koute byen chè, san konte kagezon li pote. Ban mwen site prensipal responsablite li yo pou ou. Planifikasyon vòl yo e fè verifikasyon ke avyon an operasyonèl e sur. Verifikasyon ke kagezon an te chaje kòrèkteman. Verifikasyon ke kondisyon metewolojik yo akseptab. Depo de plan vòl yo bò kote kontwòl sikilasyon ayeryèn. Modifikasyon de plan vòl yo lè kondisyon metewolojik yo defavorab. Kijan pilòt de liy nan travay? Avan vòl la, pilòt la etabli yon plan de vòl an fonksyon de meteyo a, de trajè li pral fè a avèk espesifisite li yo. Li asire li ke apwovizyonman kabiran adekwa pou trajè a. Li prepare epi soumèt plan de vòl la bay kontwòl ayeryen. Li verifye avèk kopilòt la tout enstriman de navigasyon yo e li antre done yo nan òdinatè avyon an. Li verifye eta jeneral avyon an avan e aprè chak vòl. Li dyaloge avèk tou de kontwòl yo. Pandan vòl la, li menm, oubyen kopilòt la, mesye sa yo se kowòkè yo ye, siveye ansanm de paramèt sa yo. Asire li ke avyon an ekilibre epi li anba limit de pwa li ka pote yo. Ke kondisyon metewolojik yo akseptab. Kominike avèk kontwòl ayeryèn nan via radyo avyon an. Siveye motè yo, kantite gaz ki itilize, epi lòt sistèm nan avyon an pandan vòl la. Reponn a kondisyon k ap chanje yo, tankou evenman metewolojik ak ijans, avèk lòt tach ankò. Metye sa s on metye prestijye. Gen tout nasyon ki pratike li, ikonpri Ayisyen konpetan atravè lemond. Anpil nan nou konnen istwa 2 jimo ayisyano-ameriken sa yo ke foto yo ap lave rezo yo dènye jou sa yo. Metye sa difisil e egzije yon rezistans fizik ak mantal ki prè pou tout eprèv, tankou pase nwit san dòmi, dekalaj orè, presyon ki soti de pasaje yo, chanjman klima, elatriye. Pilòt de liy nan pase de vizit medikal avèk tès daptitid pwofesyonèl regilyèman pou yo ka asire yo de bon eta sante li avèk kijan l ap reyaji fas a de sitiyasyon dijans. Orè travay pilòt se pa yon bagay ki fiks, ki regilye. Menm si pifò pilòt pwofesyonèl yo pase nwit lakay yo, yo konnen e yo planifye pou fè plizyè jou dòmi deyò pafwa. Avan yon moun rive gen tit kòmandan sou avyon, vini responsab de tout yon ekipaj, Pilòt de liy nan dwe akimile anpil eksperyans pandan plizyè ane antanke kopilòt, epi efektye anpil egzamen medikal. Nan yon vòl, dekolaj avèk aterisaj la kapab se pati ki pi egzijan an. Sa yo nesesite yon kowòdinasyon etwat ant pilòt la, kopilòt la, mekanisyen nan avyon an, nan ka ki nesesite sa, konn gen kontwolè trafik ayeryen an, epi pèsonèl ki konn sou sòl la. Yon fwa yo nan lèzè, kòmandan de bò a kapab mande premye ofisye a, si li prezan, pou pilote avyon an. Men, kòmandan de bò la rete moun ki responsab avyon an. Apre aterisaj la, pilòt yo ranpli dosye ki dokimante vòl yo a epi eta avyon an. Avèk yon fòmasyon apwopriye, pilòt avyon komèsyal la kapab genyen fonksyon ajan ki chaje pou fè aplike lwa federal yo, epi resevwa zam afe pou pwoteje cockpit la, ki vle di kabin kote l ap travay la. Men kalite avèk konpetans pou yon moun vini pilòt de liy. Fè prèv de sanfwa e konn reyaji yon fason ki efikas. Gen trè bon kondisyon fizik. Li dwe konn jere de sitiyasyon ki bay gwo strès, tankou prese fè yon aterisaj an ijans. Gen yon sans relasyonèl e yon espri dekip. Li dwe kapab sipòte de orè ki kontrenn li akoz de kantite fwa gen vòl yo epi dekalaj orè yo. Li dwe gen yon bon nivo anglè. Pifò nan posiblite ki genyen pou jwenn travay yo dekoule de nesesite pou ranplase ansyen pilòt yo ki kite mache travay la akoz de maladi, afeblisman fizik ansyen yo avèk lè yo pran retrèt yo. Oubyen tou, chak fwa yon nouvo konpayi fèk kreye epi l ap rekrite pilòt pwofesyonèl. Salè yon pilòt. Selon asosyasyon Airline Pilots International, laplipa de pilòt de liy yo kòmanse karyè yo avèk yon salè 20 000 dola US pa ane. Salè yo ogmante chak ane, jiskaske pilòt la akimile eksperyans e ansyènte nesesè pou vini kòmandan de bò. Dezyèm kapitèn nan yon konpayi ayeryèn ki fè trajè rejyonal, donk anndan yon peyi, fè 55 000 dola US pa an. Pilòt de liy yo resevwa yon endemnite pou depans pa jou e a chak fwa konpayi an lakoz li pa dòmi lakay li, li fè eskal lannuit. E anplis, li resevwa frè siplemantè pou chak vòl entènasyonal. Konpayi an peye otèl pou ebèje li, ba li transpò, epi jere manje li. Youn nan bèl privilèj pilòt benefisye, sè ke ni li menm, ni fanmi imedya li, donk madanm a pitit li, yo gen dwa a de vòl gratis oubyen a yon tarif redwi. Se la mwen mete fen nan videyo jodi a, mwen espere li itil ou e w ap apresye li. Si wi, fè m santi sa. Bye!